Bonjou, bonswa tout moun. M santi m kontan. Gen yon gran jwa k ap debòde nan kè mwen la e pou m fè videyo sa. Mèsi ak ou menm ki gentan pataje videyo m yo, ni ou menm tou ki abòne a chanèl sa. Kòm nou ka wè l, an chè e an os, se frè Ovens Mesaje a. Jodi an, m vin fè yon ti videyo, m vin pale de machann. Gon bann machann mezanmi, alò machann ayisyèn yo oubyen machann ayisyen. Gen de machann m ap gade, w al achte pate nan men moun nan, ou peye l menm jan a tout moun, li vann ou jan l vle, li fè pate w jan l vle, li vann ou fritay ou jan l vle, li ranje manje nan asyèt ou jan l, sa k ap pase la mezanmi? Alò sa vle di, m vini, m peye w valè kòb kliyan w lan peye w la, epi kounye a mwen menm ou pa ka vann mwen menm jan? Kote peyi sa prale? Kote peyi sa prale, machann ayisyèn oubyen machann ayisyen yo, mezanmi, an nou trete moun yo menm jan, an nou trete tout moun menm jan. M pa ka vin achte nan men w, m peye w lajan m, kliyan w nan se menm lajan l peye w, epi mwen menm, w ap bay kliyan w 3 kwis poul, mwen menm w ap ban m yon kwis poul a yon moso sou li, yon moso poul sou li. M vin achte bouyon, ou di m 20 dola bouyon, ou bay pou 100 goud bouyon. M peye w 20 dola bouyon, malgre kounye a Ayiti m pa konn si yo bay 100 goud bouyon toujou. Kounye a la, ou pran, ou bay kliyan w lan yon ti bokit bouyon, mwen menm, lè m ap gade, lè m al gade nan yon sèvis, m wè l a demi. Sa k ap pase la, mezanmi? Bagay patipri sa, li rive menm nan mache an Ayiti. Li rive menm nan mache. Mezanmi, nou menm ki legliz k ap vann nan fo mamit, bagay sa sispann li. Bondye ap gade nou, guys. Medam, mesye, Bondye ap gade nou. Pa vann nan fo mamit. Tout sa yo e peche yo ye. Tout sa yo se malediksyon n ap rale sou komès nou an. Ou pa ka legliz w ap vann nan fo mamit. Pede peze anba yon mamit fè teyat. Epi w ap sèvi Bondye. Hein? Chak maten w legliz. Depi se sèvis ou devan, hein, ou chaje bib nan valiz ou, gen nenpòt 3 bib, 2 chants d'espérance, epi w ap vann nan fo mamit. Mezanmi, machann sa yo, machann kretyèn sa yo, mezanmi, tout verite bon pou pale. An nou sispann vann nan fo mamit, an nou sispann vann nan fo mamit. Vann nan fo mamit lan pa bon, l ap rale malediksyon sou komès ou a, lakay ou tou. Gen de kòb, gen de kòb ou manje la pitit ou, li pa fè yo byen. Mezanmi, yon moun ki ba w lajan anplis, retounen l. Kòb sa pa bon. Depi se yon kòb ki fèt nan move kondisyon, li pa bon. E menm jan yon patnè te konn jwe bòlèt, li di kòb bòlèt pa rete. Nenpòt sa w fè a kòb bòlèt, li p ap rete, kòb bòlèt pa rete. Mezanmi, nou te vin pale de machann yo la. Machann, machann ayisyèn yo, machann ayisyen yo. M ap salye tout moun k ap fè biznis. Gen de moun ki dwat, gen de moun ki onèt. Men ou menm ki pa onèt nan sa w ap vann nan, machandiz ou a, ou itilize l mal pou fè plis lajan, li pa bon. Li pa bon ditou, ditou, ditou. Pa vin rale malediksyon sou komès ou a la. Pa vin rale malediksyon lakay ou. Ok? An nou vann dans la droiture. Yeah, si m vin ba w, si m ba w 100 dola, m achte yon tenis pou 100 dola, hein? Epi tenis lan pa menm vo 100 dola menm, ou pran kliyan, ou vann kliyan w li pou 75 dola. E pou legliz, ou nan patipri, patipri a gade, li p ap mennen w lòt kote ke nan lanfè. Ou pa ka legliz ou di ou pral nan syèl, epi ou nan patipri. W ap vann fritay, ou gen moun w ap vann fritay la yon lòt jan, ou gen moun w ap vann fritay la, tankou moun yo ye menm e pa achte yo vin achte, e pa moun yo ye. Tout bagay bon pou pale, e sa m di nou guys, m ap fè tout videyo, sosyete ayisyèn nan nou bezwen avanse, sikolojikman palan, nou sipoze avanse, sosyalman palan, sosyete sa dwe avanse. Moun yo nan sosyete a, yo pa fè sa yo dwe fè non. Yo pa fè sa yo dwe fè pandan yo nan sosyete a, yo pa aji byen nan sosyete a. Y ap vann moun pa yo yon lòt jan. Malgre m konnen gen moun pa toupatou, menm la nan New York gen moun pa. Men, si w ap vann yon malere, yon malerèz, yon pwa, ou pa ka, w ap vann nan fo mamit. Lè moun nan ale lakay li pou l fè ti, pou l netwaye ti pwa, lè l fin netwaye pwa a, l pa wè sa l rete ladan l. Tèlman w vann nan fo mamit, ou pa vann nan bon mamit. Tout bagay bon pou pale, guys. Ok, m voye mesaj sa pou tout machann, pou tout machann k ap vann, ni Ayiti, ni Ozetazini, paske gen Ayisyen la y ap vann bagay natirèl. Mezanmi, gon bagay w ap vann, se vre, fò w fè sou li. Men, an nou vann ak bon kè. Kè di a, mete l de kote. An nou vann a bon kè. Moun pa jwenn lajan atè ankò. Moun ki jwenn lajan atè, k ap fè lajan fasil, sa yo menm, but lajan pa fasil pou fèt. Si yon malere vin devan w l achte yon ti mamit pwa nan men w, ou pa ka ap vann li nan yon fo mamit, nan yon fo ti mamit, fo gwo mamit, yon mamit di moun nan achte yon mamit diri nan men w, e tankou mwatye mamit lan w ba li. Tèlman anba mamit ou an ou pouse l. E pou legliz, se de moun ki legliz ankò k ap fè bagay sa yo. Mezanmi, ann sispann ak bagay sa yo. Fòk nou pale bagay sa yo, fòk yo pale. Chak lè yon bagay vin nan may mwen, m ap fè yon videyo ansanm avè l. Fòk nou pale yo, se yo k pou chanje nou. Zafè sa k vle chanje, zafè sa k pa vle chanje. Donk fòk nou pale yo. An nou dwat, si nou legliz, espesyalman m ap pale a kretyen, si nou legliz fòk nou dwat. Nou pa kab vann nan fo mamit ankò. Nou pa kab vann nan fo mamit ankò. Fò w chanje fizi w depòl. Konprann? Chanje fizi w, retire l sou epòl goch la, mete l sou epòl dwat. An nou sispann vann nan fo mamit machann. Machann yo. Pandan n ap fè komès la, wi, nou pa al nan sa k pa sa, but fòk nou dwat. Si leta vini l jwenn ou nan fo mamit, ou konnen si l arete w, l byen arete w. Si lapolis ateri sou ou nan mache a, li jwenn ou ap vann nan fo mamit, ou konnen ou ka pran kòd. Nan peyi serye, yo t ap arete w. Nan peyi serye, si w ap vann nan fo mamit, yon bagay vann 10 dola, ou menm w ap vann li 40 dola, nan peyi serye, y ap arete w wi. Pa bliye sa, sonje ke ou ka pran kòd. Si yo mennen envestigasyon sou ou, yo wè w ap vann nan fo mamit, w ap vann moun yo vye pwodui ekspire, yo ka arete w wi. Sispann vann nan fo mamit. Ou mechan. Sispann vann nan yon move sans. Pou wè la, pou fè lajan, ou wè sèlman tèt ou, ou wè sèlman fè lajan, ou pa panse a moun. Ou pa gen kè dòm, menm. Ou pa gen kè sansib, w ap vann mal. Sispann vann mal. Mezanmi m ale. Machann yo, m renmen nou anpil. M fyè de nou. N ap vann vre, sispann vann nan fo mamit, sispann vann mal. Ok? M ale. Ke Bondye beni nou mezanmi, m te fè videyo sa pou nou. E fòk pawòl yo pale, fòk pawòl la pale, fòk verite pale. Konprann? Se sa l ye. Pataje l avèk yon moun k ap vann, ki machann, k ap vann nan fo mamit, ki p ap vann byen. Machann fritay yo, vann fritay la byen. Nou pou vann yon ti ponyen fritay, apre sa rès fritay la nou vin vann li ankò demen. N ap vann moun fritay dòmi, epi n pa byen vann fritay la. Bon m ale. Pa bliye sa. Vann fritay la byen guys. Machann sa nou ye a. Jolo bèl gason, byen vann diri a, byen vann ble a frè m. M konnen w onèt. Nèg pate a, fè pate a byen pou tout moun. Fè l gwo pou tout moun, konprann? Pa fè l pou yon kan, yon lòt kan, nou mete 2 ti bout ze anndan pate a, epi lè e kliyan ki vini ou mete 3 ze anndan pate a. M ale guys, pataje videyo sa.